Area News, tout nouvèl, aktyalite, editoryal, nasyonal e entènasyonal sont là. Area News. Selon Edouard Saint-Fleur, li fè konnen ke se pa opozisyon an k ap voye Jovenel ale, men se selon atik 134-2 nan konstitisyon an. Le 7 février 2021. N ap di ak pèp ayisyen an, se pa opozisyon an ki pral voye Jovenel ale le 7 février 2021. Men se konstitisyon an, nan atik 134 e 134.2 an, ki klèman di ke manda Jovenel Moïse ap pran fen, ap rive a tèm. Javel Javedson kote pa li deklare ke pèp la pa bezwen ni gouvèneman an oubyen Jovenel Moïse ni opozisyon an, men se yon akò politik ki pou fèt antre yo menm pou yo kapab konnen nan men kiyès yo pral remèt echap la, swa kou de kasasyon ou di mwens palman an, yo bezwen pou yo fè yon akò politik pou yo konnen ki kote yo dwe remèt kle peyi a. E poko janm gon moun aklè ki vini avèk yon pwopozisyon reyèl ki di men kote yo prale dirèkteman. Jodi a popilasyon an, li pa nan Jovenel, ni li pa nan opozisyon an. E jodi a la tou, pa gen asanble nasyonal pou n ta di aklè, popilasyon an, oubyen aktè politik yo, oubyen sektè prive a, oubyen dèzòm ki di ke yo se yo soti anndan pati politik yo, pou di n ap pran yon desizyon, swa nou pral remèt echap la nan paleman, swa ke nou pral remèt li kou de kasasyon, swa ke nou pral remèt li nenpòt kote nan kenpòt sektè a. Jodi a se yon akò politik ki pou sòti peyi a kote li a. Desizyon ki dwe pran se yon desizyon politik. Non viktwa nou menm nou klè sou sa. Jan tèks la sot di l la. Kraze brize, depa, rete, jodi a li p ap mennen peyi a okenn kote. Poukisa nou di? Mwen li deja plis pase 140 akò soti kriz ki bay nan peyi a la. Pandan 140 akò sa yo, jodi a nou menm anndan katye popilè, nou menm No Viktwa, nou menm Tibwa, nou menm Gran Ravin, nou menm Vilaj de Dye. Yon lòt gwoup pati òganizasyon te reyini ansanm pou yo te kapab fè yon bwase lide sou kesyon sa k ap ravaje peyi a ki se manifestasyon patou nan dan peyi a. Yo te vle pote yon solisyon sou sa an antant ansanm avèk lòt pati opozisyon an ki yo menm anfas yo. Men nou santi ni kote lopozisyon, ni kote pouvwa, pa gen twòp volonte pou dyaloge. Petèt se sèl yo menm ki konn pou ki rezon, petèt kriz ki gen la li pwofitab avè yo. Men, nou ap di moun yo, an 2014 nou raple sou Michel Martelly kòm prezidan, nou te gen yon ti kriz. Nou di ti kriz se pa rapò a sa n ap viv jodi a, 2014 pa t yon tyè devan l. Te oblije gon akò politik, menm delè se yon akò politik ki ta pral pèmèt a dè moun pou refè sante ekonomik yo. Pa egzanp, ki te pote Kaplim sou tèt, nan tèt, alatèt primati la. Brèf, m panse jodi a, nou nan, pa t, an 2014 dayè, pa t ko genyen gang sa yo k gen la a, pa t ko gen gwo pil zam sa yo, pa t genyen federasyon gang, pa t genyen sa k te gen Savyen, Baz Gran Grif, pa t ko genyen yon Izo, pa t ko genyen Matisan jan l ye la a. Kanmenm yo te chita, yo te jwenn yon akò ki te kalme sitiyasyon an. Jodi an la a, nou nan grangou, nou nan fatra, nou nan ensekirite, kidnaping, y ap tiye moun chak jou, ò aktè politik yo derefize pou yo, m kapab di, jwenn yon akò sou dezakò yo. Ou tande tout moun k ap fè deklarasyon ensandyè, yo pral mache pran patizan tèl moun, si aprè 7 fevriye tèl bagay pa fèt. Se sa k koz nou menm nou di, jodi a, fòk. Area.